Lage m! Ah, lage m! Lage m fout di nou wi! Ah, m pa nan rans! Lage m! Si nou pa lage m, m ap fwenk blese nou wi! Kòman pou blese nou an? Nou pa ka fè ou wè larezon? Ki larezon posib? Se pa nan enterè nou mwen ye? Lè moun nan kòmanse touse nan katye a, nou tout ap pran maladi a wi. Vwazen, tande m. Bese kòlè w pou m pale avè w. Kowonaviris se yon maladi ki terib anpil. Pa gen pèsòn ki ta renmen atrape l. Men se a se vwazen nou li ye. Sa ka rive. Epi vwazen, pa gen anyen ki di se kowona li genyen. Se touse l ap touse. Gen anpil tous deyò a. Bon, menm si se ta kowona li ta genyen. Wi vre. Se pa paske yon moun malad pou li merite. Tout sa n ap di yo la se rans. M p ap kite pèsòn vin pouri katye a. Depi w touse, m touye w. Kòm yo toujou di gon dyab pou anpeche lapwosesyon pase, mwen m se dyab la. Depi w se kowonaviris, mwen Akasan, m ap met siwo. Se pa konsa pou w wè bagay yo vwazen. Lè yon moun gen kowonaviris, se pa atake pou w atake l. Poudayè, ou riske touye yon moun ki pa menm gen maladi a. Dezyèmman, menm si li ta genyen l, pandan w ap fè vyolans sou li a, ou riske trape maladi a tou. Twazyèmman, nan zafè atake atake moun ki sispèk, ou ka koz yon moun ki gen maladi a sere l, yon mannyè pou l pwoteje tèt li. Lò sa a, l ap pwopaje l nan tout bouk la. Se vre wi sa nou di a. Men, tande nou vwazin mwen yo. Si nou ta remake yon fi osinon yon gason ta trape konaviris la, sa n ap fè avè l? Solidarite vwazen! Sa vle di n ap pote kole, nan ede otorite sante piblik yo vin fè tès pou li pandan li nan karantèn lakay li. Si rezilta tès la, malerezman, ta revele pozitif, se otorite yo ki konnen si y ap mete l nan izolman enstitisyonèl, oswa lakay malad la menm, ki se izolman domisilyè, kote nou menm n ap kapab ede l respekte epi aplike tout mezi pou li pa transmèt maladi a ak lòt moun, ni tou pou lòt moun pa vin fè agresyon sou li. Se vre sa nou di a la. Men, gen lò lè yon moun gen maladi kowonaviris la, fò n panse. Mande Bondye padon ke nou, osinon yon pwòch ou te ka nan ka sa. Wi, paske ou pa janm konnen kote dlo sòti pou l antre nan joumou. Pwovèb la di, Pa boule kay pou chase sourit. Kowonaviris se sourit, n ap chase l san n pa met lavi malad la an danje. Pale mwa d sa, vwazen. Ann al wè vwazen an lakay li pou nou wè nan ki mannyè nou ka ede l. Te m sere koulin nan pou m pa fè l pè. Humm se pa sa sèlman. Fòk ou met kach nen tou. Men, m fè w kado sa. Mèsi vwazin mwen. Nan kowonaviris, sanble kach nen pi gwo zam pase koulin. Kowonaviris! Se youn ede lòt, youn veye sou lòt, san vyolans, san imilyasyon. Distans fizik la se yon gwo prèv lanmou ak solidarite youn ak lòt. Chak ka sispèk se preyokipasyon tout moun. Pote kole san rezèv, san rayisman, san mechanste. Se yon inisyativ Sekretè Deta Popilasyon.